Ok, m ap ban nou yon ti bagay sou bagay pap la. Raple nou, le pape François, pape François, le pape arjanten, misye te gen yon dezakò avèk Donald Trump depi nan premye manda Donald Trump la. Pap ajanten an, w ap wè ke sou tan Donald Trump, nèg yo pa t gen yon bon antant. E Donald Trump te menm al Vatikan grate pla men misye. Ou ka al sou YouTube w ap wè l. Pou te moutre dezakò ke l genyen pa rapò a pap la konsènan lomoseksyalite. E gen lòt bagay ankò Donald Trump genyen, te gen pwoblèm ansanm avèk le pape. Sitou, nan kesyon nouvèl òd mondyal la, gen 2 kan k ap batay Ozetazini. Gen 2 gwoup fanmi, yo chak konsevwa, yo chak wè nouvèl òd mondyal la on fason. Alòske nou sonje m te raple nou, gen pap Franswa ki te genyen depi nan ane 2020 pou l te vin anonse ofisyèlman nouvèl òd mondyal. Raple nou ke Pap Franswa, se li menm ki vini pou l, ki te gen misyon pou l elimine sa k rele Labib. Li te gen misyon pou l vini avèk yon lòt Bib ki rele Biblia, ke l pa gentan fè. E se sa k fè gen anpil moun ki di, o, menm si l mouri, yo t ap toujou ranplase yon lòt. Men se pa sa ki enpòtan. Se ke misyon yo te ba w fè a, depi w pa ka fè l, ou echwe, gen moun k ap batay avè w, gen moun ki pral lage w atè. Se menm jan pap ameriken sa k moute tou, gen moun ki pral batay avè l. Mwen menm pèsonèlman, Nagonaya, m pral batay avè l. Envizibleman. Se misye pa gentan pibliye Bibli a, e misye pa gentan kraze Bib la. E sa fè premye moute misye moute, lè misye fenk eli kòm pap, diran 1 mwa, 2 mwa, misye fè yon deklarasyon k choke mond lan. Misye di Adan ak Èv pa t janm egziste. Sa se deklarasyon Pap Franswa. Pi devan, lè misye di Adan ak Èv pa t janm egziste, se si ke misye elimine listwa Labib ban nou de lòm, ki fè nou konnen te gen yon gason k fèt, epi yo pran kòt li, yo fè yon fanm. Si pap la, ki se pi gwo pèsonaj de legliz katolik, e Labib se Bib katolik, e tout nèg konnen kòman Bib la pibliye. Labib pibliye an 321 pou 325 nan Konsil de Nise, se Pap Silvès premye avèk Wa Konstanten k pibliye Bib la. Bib sa k nan men nou jodi a se Pap, se Wa Konstan, se Konstanten e Pap Silvès premye. On pap ki rele Silvès premye. Se misye avèk Konstanten ki premye pibliye Labib. Bib sa k nan men, Bib sa k nan men w lan. Ok, Bib ou w ap li ladan l lan. Se Konstanten e Silvèst ki vin ansanm avè l. Sa vle di Bib la se katolik ki vin avè l. Donk, si gon pap katolik ki vini e ke l deklare ke Bib sa a, yo pral chanje l an Biblia, paske listwa de Adan e Èv pa vrè. E se apati de la tou pral jwenn tou ke Bib la pral pran anpil frap. Premye moun ki atake Labib se lepap wi. M pa konn si moun gen dimansyon pou yo wè sa. E sa ke nan kesyon Bib la, gen nèg ki rete fidèl avèk Labib, gen nèg ki kont Labib. Moun ki rete fidèl yo se zonbi. Moun ki kont yo, men ou gen dwa kont, men pa kite yo mennen w nan nouvo Bib. Tande sa m di a byen, ou gen dwa kont Labib. Ou dwe kont li menm, paske li pa vrè. Men, pandan w kont li a, pa kite yo vin enpoze w yon nouvo. Pandan w kont Labib la, tounen nan kilti w. Pandan w kont Labib la, tounen nan espirityalite w. Depoze dokiman blan an, trè fasil. Kòm se blan k kraze l pou tèt pa l, dayè m di nou sa. Labib sa a, premye moun ki kraze l sou latè, li rele Pap Franswa. Pap ajanten an. E se misyon ke legliz katolik genyen menm pou l kraze Bib la, paske nan politik nouvèl òd mondyal la, Bib sa a ke yo te ekri a, evolisyon an depase l. Pawòl yo kòmanse pèdi sans. Evolisyon n ap viv ladan l kounye a pèmèt ke nou konprann Bib la yon lòt fason. Lè n te nan dimansyon Bib la, nou te nan tan Bib la, lè nou li yon bagay nou bwè l. Kounye a lè nou li pa rapò avèk tan an, vin pèmèt ke nou kesyone Bib la. E depi n ap kesyone Bib la, relijyon ap pèdi valè. E legliz katolik konprann sa, yo ap vini a yon lòt Bib ki marye ak reyalite nou jodi a. Pou yo ka enpoze nou ankò yon lòt 200, yon lòt 1000 an, yon lòt 2000 an esklavaj, sou yon esklavaj espirityèl. Kounye a, se Pap Franswa ki te gen pou l te fè sa. Pap Franswa pa ka pibliye Biblia. Pap Franswa pa ka pibliye Biblia paske gen yon mezantant ki genyen nan kesyon nouvèl òd mondyal la. E ki pral pèmèt ke le pap, Pap Franswa, non plis ke l te genyen pou l te kraze Bib la e vin ak yon lòt Bib. E an oktòb 2020, li te genyen misyon, mwen raple m se 14 oktòb, pou l nan dimansyon 5, paske nèg yo nan dimansyon 4 yo ye chak jou m ap di nou sa. E sa k fè w wè misye te abiye wouj e blan jou sa a. Si gen moun k ap swiv Roger Desseaux lontan, lè mès, lè misye t ap fè mès sa a, m te lage yon ti bout videyo sou paj la. M te di nou, m te gentan anonse tou se koulè wouj e blan misye pral abiye. Paske misye pral pran nan dimansyon 5. Nan dimansyon chanjman, yo pral fè yon chanjman sistèm. Kounye a mwen menm m rete devan televizyon, m ap tann, m ap swiv mès la, e sèl mès m te swiv avèk, m swiv avèk anpil atansyon. M pral tann kilè misye pral fè deklarasyon mistik la, ki se deklarasyon nouvèl òd mondyal la, pou m gade a ki lè l fè l, pou m kontwole nati a, pou m wè si nati a ba yo pasaj. Tout sa te enterese m, ki te pèmèt ke mwen te rete devan televizyon m pou m ap gade kilè pap la pral pibliye, pral anonse nouvèl òd mondyal e devèn pou pap la. Il semblerait que la nature te kont pap la jou sa a. La nature te kont pap la jounen an, nan 14 oktòb 2020 an. Ki pral pèmèt ke pap la pral kanpe a bouch li. Li pral di mès sa a, mès sou nouvèl òd mondyal la ranvwaye, e l ranvwaye nan yon dat sine die, sa di yon dat ke yo poko ka di si se desanm, jan, m ka, eskize m wi. Misye te ranvwaye dat la pou oktòb 2020. Men m raple m se an me 2020 misye te fè mès la. M a regade pou nou ankò pou m ka konfime. Men misye te fè mès la, misye te ranvwaye dat la pou 2000, pou oktòb 2020. E oktòb 2020, misye pa fè mès la. Se lè sa misye bay di mès sa a pou yon dat ke yo poko anonse selon Vatikan. E jiskaprezan, jiskaske misye mouri, yo pa janm ka anonse dat ki lè y ap fè yon mès ofisyèl de legliz katolik pou yo anonse nouvèl òd mondyal la. Depi lè sa, nouvèl òd mondyal la kanpe nan wout. Non plis li kanpe nan wout, se apati de la ou pral vin jwenn tou, pral gen koken k pral pete nan koze kovid la, maladi nèg yo envante pou yo te redui mond lan, ki pral vin kreye gè, yon gè fwad ant 3 sipèpwisans, Lachin, Larisi e Lèzetazini, ki pral mennen yon gè politik, ki pral fè moun nan mond lan ka pran yon souf sou kesyon nouvèl òd mondyal sa. Men jiskaprezan, se aplikasyon l k ap fèt. Kounye a, kòm Donald Trump, misye ranplase Joe Biden, e misye gen yon konsepsyon de nouvèl òd mondyal ke l vle fè a li menm, ki diferan de Pap Franswa. Ki diferan de Pap Franswa. Ke Pap Franswa vle fè yon mond kote ke gason pa egziste, fanm pa egziste. E sa Pap Franswa te vle, li vle fè yon mond kote gason pa egziste, fi pa egziste. Li te vle fè yon mond kote masisi renye, yon mond pirman atifisyèl, yon mond sodomik. Donk, Trump li menm, l ap fè yon mond atifisyèl tou. Men omwen gen kèlke valè natirèl ke misye respekte. Tankou misye kont kesyon maryaj de gason, de fanm nan, se trè byen. E ou pral wè ke aprè fèt Pak, nan fèt Pak la menm, misye voye vis prezidan l, vis prezidan ameriken an, misye voye l nan dimanch Pak. E aprè vis prezidan an pral wè le pap pandan kèlke minit, e pap la pral mouri. E Donald Trump pral pile Vatikan. Nan Bazilik Sen Pyè, lè misye pile Vatikan, nou sonje tout chire pit ki te gen ant misye a Zelensky. Si Etazini pa ini a Ikrèn, si Etazini pa bay Ikrèn sipò l, Donald Trump ap kraze batay la. Si, tande sa m ap di a byen, si Etazini pa bay èd li a Ikrèn, sè ke Lèzetazini ap pèdi batay la, Lewòp ap pèdi l, e le Vatikan ap pèdi l. Paske, nan konsepsyon Vladimir Poutine, avèk tout Xi Jinping, nan jan nèg yo wè nouvèl òd mondyal la, yo pa wè legliz katolik kòm legliz sipèpwisan an. Sa di katolik ap pèdi, Etazini ap pèdi. Premyèman, Etazini ap pèdi grand pwisans mondyal li. e katolik ap pèdi pwisans espirityèl li. Paske Larisi a Lachin deja voye yon sinyal kont legliz katolik. Larisi chwazi pwòp pap pa l, sa vle di Larisi gen pap pa l wi, ki gentan montre ke l kont pap legliz katolik la. Alòske Lachin, li menm tou li retounen vè le bouddhisme, li pa kwè nan relijyon katolik la. Si Larisi a Lachin genyen gè a, Lewop ap pèdi, Lèzetazini ap pèdi pwisans militè l e ekonomik li, e legliz katolik ap pèdi pwisans espirityèl li, ki pral pèmèt ke gon depasman de swa pral fèt, gon dil politik espirityèl ki pral fèt anndan Vatikan. E se dil politik sa, espirityèl sa, ki pral mete chita nan lakou Bazilik Sen Pyè ant Donald Trump e Zelensky pou yon dezyèm fwa e jwenn akò pou Lèzetazini pote sipò ak Ikrèn. Se yon dil politik espirityèl ki pou pèmèt ke Donald Trump pral pran kontwòl Vatikan. E soti misye soti nan Bazilik Sen Pyè, misye parèt sou lèzond, sou radyo Ozetazini, misye di l anvi pap. Men se te yon mesaj kòde misye te voye. Paske misye konprann ke pou l genyen batay li vle mennen an, pou l konstwi nouvèl òd mondyal la, fò l gen legliz katolik anba men l tou. E mache misye ap mache sezi, ap pran kontwòl tout sa k genyen anndan sistèm nan. Se Etazini k ap mennen mond lan, tout sa k pwisan dwe sou kontwòl mwen. Paske misye ap batay a Wa Chal, misye ap batay a yon pakèt lòt nèg anndan sistèm nan ankò. Misye bezwen pran kontwòl Vatikan. Soti misye soti chita nan Bazilik Sen Pyè avèk Zelensky pandan lanmò Pap Franswa a, tounen misye tounen l tou met rad pap li sou li. E l anonse l vle pap. Anpil moun banalize misye, anpil moun inyore misye, men se yon mesaj misye voye ban nou endirèk ke l sot negosye pap la, ke se li sot negosye pap la nan Vatikan e se yon ameriken ki pral pap. Dènye bagay ou wè nan sou latè, ameriken pap, yon pèp kriminèl, asasen. Yon pèp kriminèl asasen, mechan, kounye a pou l gen pouvwa satanas sa a nan men l, yo pral batay pou konstwi nouvèl òd mondyal, monchè ou pral wè yon pakèt dega k pral fèt nan mond lan. Ou pral wè yon pakèt dega k pral fèt nan mond lan. Lèzetazini pran kontwòl pap la. Lèzetazini pran kontwòl legliz la kounye a. Legliz katolik la anba men Donald Trump. Men sa Donald Trump bezwen fè a, tout sa ki sèvi kòm yon pwisans anndan sistèm oksidantal la, fò l genyen l anba men l. E ou pral wè tou, imedyatman ke Donald Trump soti nan Bazilik Sen Pyè nan rankont avèk Zelensky nan deal ki siyen an, i chanje diskou sou kesyon gè Ikrèn e Larisi a. E vle pa vle, rankont Zelensky e Donald Trump, akò politik antre le Vatican e Donald Trump pou gen kontwòl pap la, pou Lèzetazini gen kontwòl pap la, se konfimasyon, se sinyati de yon nouvèl gè mondyal. Pèp ayisyen, prepare nou kèlkeswa kote nou ye, nou pral nan twazyèm gè mondyal. M te di n sa deja. Pa gen anyen k ka kanpe sa. Batay la rive nan enterè espirityèl, enterè ekonomik, enterè politik. Pa gen anyen k ka kanpe l.